M gen enpresyon anpil moun pa konnen si Google egziste. Gen anpil kesyon yo genyen, yo kapab poze yo dirèkteman sou Google. Mwen vrèman fyè epi onore, m santi m kontan tou lè m poste yon videyo epi m jwenn anpil kòmantè, anpil moun poze m kesyon anba nan videyo sa. Sa fè m plezi, sa montre m nou enterese avèk sa m ap fè a, sa m ap di a. E gen anpil bagay nou anvi konnen plis, e lè nou poze m kesyon, nou ban m lide pou m fè nouvo videyo. Donk, m pa gen pwoblèm avèk sa. Men nan lojik pa m, sa m ta pi renmen se wè nou vin pi otonòm, vin pi endepandan kote nou pa oblije depann de mwen menm oubyen nenpòt ki lòt kreyatè lè nou poze yon kesyon pou n tann se lè kreyatè sa disponib pou l fè yon videyo pou reponn nou oubyen lè l disponib pou l reponn kòmantè nou. Oubyen nou gen dwa poze yon kesyon tou, li gen dwa pa ka reponn yon senp kòmantè, l oblije fè yon videyo, nou menm nou oblije ap tann. Poutan, gen yon lòt opsyon ki la. Gen opsyon Google, gen opsyon ChatGPT, gen opsyon tout lòt entèlijans atifisyèl yo ke w kapab poze kesyon ki reponn ou. E m gen enpresyon gen anpil moun ki pa konnen èske sa egziste, gen anpil moun ki pa konnen yo ka poze zouti sa yo kesyon an kreyòl pou yo reponn yo. Mwen menm lè m fè videyo mwen ba w yon ti kras enfòmasyon. Pa rapò avèk tout sa m konnen, mwen mete enfòmasyon sa a nan yon videyo 5, 10 minit epi ou menm degaje w. Mwen ba w yon minimòm, al fè rès la. Se sa m ap atann de tout moun k ap gade m. M pa vle okenn moun depann antyèman de mwen menm pou m ba li yon enfòmasyon paske enfòmasyon an li disponib, li anba men nou, n ap ka gen aksè ansanm avèk li. E se vre, gen anpil nan enfòmasyon nou gen dwa bezwen, yo disponib an anglè, yo disponib an fransè oubyen nan lòt lang. Mwen menm, mwen ba w enfòmasyon an sou de ti chèz an kreyòl e ou konprann. Bon, se sa m jwenn kòm feedback, anpil moun konprann videyo m yo lè mwen fè yo. Se vre, gen anpil nan yo ki teknik, men minimòm, gen anpil moun ki konprann videyo yo. Lè m fè yon videyo tankou mwen moutre w kòman pou w kapab itilize telefòn ou antanke yon monitè pou kamera w. Mwen te fè egzanp lan ansanm avèk yon kamera Sony ki gen yon aplikasyon. Ou konekte telefòn nan avèk kamera via aplikasyon an, epi ou kapab itilize telefòn ou kòm monitè. Mwen menm mwen gen yon Sony FX30. Men gen moun ki poze m kesyon, èske sa li disponib sèlman pou Sony FX30 lan? Èske m kapab fè l avèk yon lòt kamera Sony? Gen moun tou ki poze kesyon, èske m kapab fè l avèk yon Canon? Kòman pou m fè l avèk yon Canon? Si m moutre w sa posib avèk yon kamera Sony, ou menm ou gen yon lòt modèl kamera Sony, lojik la, sa k ap pi bon, sa k ap pi bon pou ou a, pou devlope otonomi an, se monte sou entènèt la, mande kòman pou konekte telefòn ou, kòman pou itilize telefòn ou kòm monitè avèk tèl kamera Sony. W ap jwenn enfòmasyon an. E m panse aplikasyon m itilize a, se li menm ankò w pral itilize, se prèske menm bagay la w pral fè. Moun tou ki poze kesyon pou kamera Canon, moute sou Google, ou ka tape bagay la an kreyòl, menm Google ap reponn ou. Dayè, lè w fè yon rechèch sou Google, lè w poze kesyon, li kapab ba w rezilta yo an fonksyon entèlijans atifisyèl ki tou entegre nan motè rechèch la. Li pi fasil pou ou jounen jodi a, e zouti sa yo, yo nan pla men w, yo sou telefòn ou, ou kapab fè sa byen rapid. Kòman pou m itilize telefòn mwen kòm monitè avèk yon kamera Canon tèl modèl? Kòman m fè sa avèk yon kamera Sony tèl modèl? Mwen menm, mwen moutre w ke sa posib, petèt ou pa t konnen. Men si w gen yon lòt kamera, ou gen yon lòt modèl kamera, ou gen yon lòt mak kamera, ey, jis chache, ou pa bezwen tann mwen ankò pou pral fè yon videyo pou m moutre w kòman pou fè sa avèk kamera Canon, pandan m pa gen okenn kamera Canon. Lè w mande m pou m fè sa, m pa gen pwoblèm pou m al fè rechèch la pou ou, paske se ou menm m ap sèvi, m pa gen pwoblèm pou m al fè rechèch la pou ou, pou m moutre w kòman pou fè sa. M pa gen pwoblèm, paske mwen menm se rechèch la m pral fè, m pa gen kamera Canon. Men ou menm, èske w konnen w kapab fè rechèch sa tou? Se sa k ap fè w devlope otonomi, se sa k ap fè w pa depann de mwen menm, oubyen de okenn lòt kreyatè. Ou kapab chèche enfòmasyon, gen kapasite pou chèche enfòmasyon an. Petèt ou gen dwa pa gen kapasite pou trete enfòmasyon an. Se lè sa petèt ou kapab kontakte m pou di m, ou te fè yon videyo sou sa, men se kamera sa m genyen, m al chèche sa, men kisa l ban mwen, men m pa fin twò konprann. Èske w ka esplike m? M ap trè kontan pou m esplike w, okontrè se moun sa yo m prè menm pou m ede, paske moun nan gon minimòm efò li fè bò lakay li. Men si w pa fè okenn efò, w ap tann antyèman se kreyatè a, se lè l disponib pou l reponn kòmantè w, oubyen pou l fè yon videyo pou l reponn ou, pandan enfòmasyon sa a li disponib anba men w, ou ka chèche l sou Google, ou ka itilize lòt zouti pou w jwenn enfòmasyon. Men, ou pa fè sa. Lè m jwenn kesyon sa yo, mwen kontan, m jwenn kòmantè anba videyo m, sa fè m plezi. Men m poze tèt mwen kesyon tou, èske se konnen moun yo pa konnen, yo kapab fè rechèch la pou kò yo, e gen zouti k kapab ede yo? Èske se konnen n pa konnen Google? M pa vle egzajere, bon, sa ka rive gen moun ki pa konnen. Lè se konnen n pa konnen gon motè rechèch ki rele Google, ke w kapab poze l kesyon, epi l reponn ou. Li ba w lyen pou al li enfòmasyon, epi li gen entèlijans atifisyèl menm ki tou rezime pou ou rechèch ou bezwen an, oubyen ou kapab pran yon lyen w al aprann plis, w al li plis. Ou kapab poze l kesyon an kreyòl. Èske gon bagay m pa konprann? Sa k ap pase? Èske konnen nou pa konnen oubyen Eksplike m.